E fanatik GNF e manm GNF yo, m ap salye nou tout. Jodi a ki se yon gran jou ke m pral pase yon bèl anons. Bon, brèf. Antouka, nou te gen yon nouvo feyton ki te sou pye, ki te Lanbisyon. Bon, gen anpil atis ki arive pa la. Mwen menm ki se prezidan gwoup la, m anonse pwojè sa ki se Pwisans Bondye e featuring AI. Ou konprann? E pou m byen di w, trè byento, fen mwa, pwojè a ap sou pye. E li kòmanse sou pye, ebyen fen mwa nou ka lage l. Nou ka lage premye epizòd la paske gen anpil epizòd pou nou gentan travay. Fò n gentan gen plizyè epizòd ret la pou nou pa rate yo paske nou pral travay kif kif pou nou. Pwojè sa ki se pwisans Bondye. Ou menm ki se levanjil m prete kwè ap gen ti egzanp pou ou. Ou menm ki se malfektè tou ap gen ti egzanp pou ou. Ou menm tou ki serye, ou menm ki pa serye, n ap gen anpil egzanp. Men m ta renmen ke w swiv pwojè a. Ou konn non sa deja ki se Bon Sondje e jan w wè m ye a la. Se wòl sa m pral jwe, si w wè m ap sanble avè l. M pa konnen, w a fè kòmantè, w a like e pataje l epi konsa n ap fè plis travay, w ap kolabore avè nou. Se jan w tande a, e pa bliye ou menm ki potko fè sa, n ap mande w pou ede nou pataje epi kòmante. Ou ka remake nou te fè yon ti ratman. Ti ratman nou te fè a se pa t pou anyen. Jis ou konprann sitiyasyon peyi nou, paske sitou pou Kwadèboukè. Pil bagay ap fèt, nou menm nou pa ka soti pou nou pran lari pou nou al choute videyo. Jis nou gentan gen pwojè a nan men nou, e tout fil ide gentan plase tout bagay. E moun ou te wè te anfas ou a, se te Bosondji, e moun ki anfas ou la se maestro pa w la, Maestro Ai. Se li menm ki dispoze pou choute feyton an e travay tout bagay. Jis ou menm ki potko konnen kisa JNF pral fè, ebyen pou pa pèdi sa yo, abòne epi pataje epi ou pral wè kisa ke nou pote. Nou menm, nou la nou nap travay, nou pa travay pou granmesi, sèlman ou menm ki potko fè sa, nap mande pou fè sa epi baw, pa bliye non an non, se Maestro Ai. Ay!